m pa Ayisyen ankò non papa. Yo, imigrasyon tèlman deyò la, deyò la, men nèg pa renmen papye, men m pa Ayisyen ankò. Yo pa t ap rele m an kreyòl la, m pa p reponn non papa. Baz, pou jan m tande bagay yo deyò a kolòn, depi jodi a baz, m pa Ayisyen frè. M gentan dominiken lontan frè. Yo mèt ap rele m an kreyòl yo, m p ap reponn, m p ap reponn. M pa Ayisyen baz, m pa Ayisyen mwen, m pa Ayisyen. Si w ap reponn la papa, y ap konn se Ayisyen w ye. Mwen, depi yo rele m la, ni m p ap reponn non frè. Depi jodi a baz, wè. Mwen tire stil ayisyen sou mwen baz. Depi jodi a. Ou pa dominiken, ou pa dominiken men fè cheve. Ou pa fè cheve, m pa fè cheve tou. Men ni baz, men ni. Do ou pa fè cheve papa, y ap konn se Ayisyen w ye. Se dominiken m ye depi jodi a baz. Ok. Sa l ye frè? Ya. Mwen se sa, sa, sa. Depi yo rele m ankò, m pa reponn. M pa Ayisyen depi jodi a. Atò avèk fanm ayisyen prèske m ap prèske pa koze ankò. Non, dominiken, dominiken, dominiken koze ak dominiken. Wè, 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 gad koulè pye m tou jòn menn. Gade menn. Ya, m deja pa ayisyen ankò frè. Bon bagay konsa l ye frè, bagay konsa l ye. Ya, alò m tou dominiken. M pa pale kreyòl ankò la non menn, m pa pale. Ban m nouvèl mennaj ou a menn. Ah manzè la, manzè anfòm, l ap fè bouboun. L ap fè gwo fanm? Ah m kontan sa apa. Ay moto la menn. Monchè. M fèk achte menn. Monchè m wè la apa, bèl bagay nèt wi apa. Ah w ap di menn. Koulè moto a, koulè abiman w menn, bagay nòmal nèt menn. Ah wè, mistè Dòk ap di w. Bagay nòmal nèt papa menn. Mistè Dòk la. Monchè m renmen sa apa. Ah ou konnen lè pi souvan nèg yo. Nèg yo, afè imigrasyon sa nèg an, depi se a pye w ye baz. Monchè a pye pi mal. Vye moto a enpòtan anpil menn. A pye pi mal. E Ayiti nan moman nèg an, si yon nèg yo pran yo voye Ayiti la, se mizè w wè pase si w pa gen Ayiti. Ou mèt di sa fò menn, pwoblèm papa. Yon nèg ou nan tè w ap pase mizè nèg an, lè w jwenn yon bagay ou fè ou pa jwenn rete. Anben sa l ye apa. Ayiti mal ou p ap jwenn menm. M kontan jès la menn. Atansyon pa tonbe misyè Dòk. Atansyon, atansyon pa tonbe. Ah ou sa dim non kòman ou ye menm. Ah ou konnen menn, mal lavi kap pote nèg ale menn. M pa wè w menm non mec. Nou la nap lite menn. Anben, pa gen lefò non frè. Monchè m kontan sa, koulè tenis ou, koulè moto w. Oh! Mister Doc! Kèt! Kouman sa k ap fèt? Manman! Gade miche Jezi. Age, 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 Sa k ap fèt? Lontan nou pa wè. Bon, bonswa demwazèl. Kòman w ye? Sa k ap fèt? Age la menm Djoumay. Nou poze, ou konnen. Eh, bagay malè nèt w ap se, w ap regle papa. Bèl moun, bèl moun. W ap byen pase papa. Ou gen bagay nan men w papa. Bèl moun, bèl moun. Age menm papa. Apa nou la n ap piti baz. Konsa bèl moun. Se maten nan lari a m pa janm ka kontre avè yon Ayisyen, alò koze, on rele Ayisyen. Mesye sa k ap fèt la? Zanmi m. Apa nèg yo pa pale? Frè, ou konnen, yon nèg, nèg mache a pye twòp monchè, nou oblije fè efò. A pye pi mal. A pye pi mal. Sa li apa. Anben baz, mwen m ap byen pase jodi a, jodi a e wikenn li ye frè. Si chak Ayisyen te fè yon efò, Dominiken pa t ap pale nou mal ankò non menn. Pa gen pwoblèm, mwen m pi gwo. Chak Ayisyen te fè efò achte youn konsa, Pi gwo chwa Dominiken, anben sa li apa. Pa nan non apa. W ap byen pase papa, m renmen sa apa. M renmen sa menn. Ah bon, ok, ok, ok. Yeah, big up mwen wi. Nou pa pale sa fò, nou te ki bagay nou. Genlè yon ti 2020 an menn. On flak wi menn. 2020 an menn. Nou rele sa an kreyòl sexy. Sexy an kreyòl sexy nou rele sa nou menm. Non, non, non. E la, nou pa Ayisyen? Ayisyen, non, non, se yo non Ayisyen, yo non. Ah, nou pa Ayisyen? Eskize m. Sa n ap pale la? Ki lang nou pale la? Yo soy dominicano, hermano. Dominicano. Wè, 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 wè. Gad fè ti cheve nèg la, gad fè figi nèg la, l ap di nou pa. Yo soy haitiano. Nou pa Ayisyen? Antouka, m pa wè, si nou pa Ayisyen, se imigrasyon m t ap di nou k ap vini dèyè la, si nou pa Ayisyen, m ale. Váyate de ahí, loco. ¿Qué fue? Maldita haitiana del diablo habla conmigo, compadre. Yo sé. Yo soy dominicano, hermano. Claro que sí. Wi. Ap pale de imigrasyon, pinga se imigrasyon vre non apa. M di w, mwen, se di m di mwen, m pa pran pòz dòmi, m pa dòmi. Ata pa pa moun, mwen m pa rete non. Bon, m pa ba w baz, menm kat elektoral ayisyen. Mwen m gaye. Yo, mwen m lage frè. Lage papa. Oh, na. Oh. Sa la fèt. Koze. Wi, ban m di w, ban m di w, mwen, apre de jodi a, mwen, m pa ayisyen ankò non, jan m tande imigrasyon ap pase moun la, mwen, m pa pale kreyòl ankò non. Oh, ni mwen menm tou, mwen m te fè panse sa depi lòt jou m fè panse. Mayo sa fò rete l sou ou, fò rete l sou ou. Mwen depi jodi a, m tou pa ayisyen, m tou chanje stil. Mwen m tou, mwen m chanje stil, mwen m chanje stil. Wè, wè, tou retire mayo a sou mwen, m pa ayisyen. Ebyen mwen menm m tou pran stil la tou, mwen menm gade, m gen bèl ti koulè sa. Se pou koulè, ou gen bèl koulè, ou gen bèl koulè. A mwen menm m deja pa ayisyen, ayisyèn ankò. Jan m tande imigrasyon ap pran moun nan, mwen, ata yon fich bòlèt mwen m pa gen. Ah, mwen menm, wè sa? Mwen Dominiken. Sa m tou jete sa mwen, m pa bezwen l ankò. Dominiken, Dominiken. Ya, nou prale. Ya, ya, ya. Ah, nou fè chemen ansanm la. Nou pral fè ti koze nou, nou pral fè ti koze nou. Konn solèy la cho. Nou prale, nou pral fè ti koze nou. Bonswa. Bonswa, mesye. ¿Qué? Saludos. Saludos, ¿qué pasa? Mira, yo quiero una pregunta o información. ¿Dónde que tiene hotel por aquí cerca, por favor? Oh, mira, dale derecho. Pero ustedes no haitiano, ¿no? No, yo no haitiano, yo dominicano. Dominicano, seguro. Claro. Nosotros tres son dominicanos, seguramente. Claro. Está bien, qué bueno. ¿Dónde que queda ese hotel? Mira, dale derecho. Dobla aquí, oye. Pero yo quiero uno que está muy mejor, que está muy caro, pero no quiero un disparate, yo quiero un buen hotel, ¿me entendiste? Oh, ok, ok, ok. Porque tú viste cómo es. Yo quiero un bueno que paga dólares. Ah, ok. Para que yo pasando bien. Mira, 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 hermano, allá. Porque estoy cansado. Este haitiano. Pero quédate ahí. Quítate de ahí, vete, quítate de ahí, vete, vete. compadre. Porque hacemos favor, dame información, por favor, Mira, porque yo mira, no vivía aquí. Dobla aquí, sigue derecho, ¿oíste? Sigue derecho. ¿Y qué número es ese hotel? Yo no sé, sigue derecho, tú. Yo quiero un hotel muy bonito. Yo no sé, sigue derecho. Dale para acá, cruza por aquí, sigue derecho, hermano. Quítate de ahí, quítate de ahí. Quítate de ahí, hermano, ¿qué fue? Porque mira, hay que tener departamento, Manito, mijo. Quítate de ahí, Todo el manito. mundo igual, no di que porque tú eres dominicano, No habla tú no tienes conmigo, manito, departamento. no habla conmigo. ¿Y por qué? Oíste. ¿Qué tienes tú? Quédate Yo soy ahí, dominicano, manito. usted es haitiano, mi loco. ¿Y qué diferente que tiene entre dominicano Maldita, y haitiano? haitiano. Mira. ¿Qué pasa? ¿Qué tú quieres? Ah, porque mi pueblo está muy negro. Claro que sí. Entonces, mira, ayúdame, mira, un linda como tú. Tiene que todo el mundo igual aprende a hablar. Mesye dam, bonswa, kòman nou ye? A pa nou sa nou montre pou nou, moun sa pa ayisyen? Mwen de a m pa ka pale. Sa ye la, konpè. Kamyon imigrasyon k ap ranmase moun nan dlo a. 11 points to bring the.